Byenvini sou chanèl pa w la, se Kevin Sepa. Se toujou yon plezi pou mwen vin pataje des astis ki vrèman enteresan ke mwen vin pataje avè m. Vin pataje yon WhatsApp ki rele WhatsApp Hero. WhatsApp sa vrèman bèl, vrèman enteresan. E anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou abòne avèk chanèl la, apiye ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo. Ke ou menm ki fèk ap gade videyo sa, ou mèt peze li ke pou w ka pa pèdi okenn videyo m ap lage, paske m gen anpil pwojè ke m pral travay sou anpil pwojè pou nou. Kisa n ap fè ankò? San pèdi tan, n ap moute, n ap pase nan prensipal videyo a, n ap moute sou WhatsApp. E m ap kite lyen WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou ka download. Lè w rive sou WhatsApp, w ap fin enstale, w ap wè l parèt konsa. Kisa w ap fè? W ap peze, m ap montre w kèk sekrè kache ladan l ke ou menm ou pa konnen. W ap peze 3 ti pwent nan tèt la, epi w ap peze sa. Lè w rive la, w ap peze sa. A di premye opsyon sa k nan tèt la, ou aktive l, sa vle di ou te mèt anliy sou WhatsApp, yon lòt moun anliy sou WhatsApp ke ou menm ou pa wè si moun nan anliy, ni ou menm tou, ou pa wè si moun nan anliy e moun pa wè si w anliy. Men m dezaktive l, m bezwen pou moun wè m lè m anliy. Ki status, si m aktive sa, sa vle di mwen te mèt, mwen aktive sa, sa vle di moun nan met stati l ke moun nan pa wè si mwen menm si m li stati l. Ke m aktive sa, sa vle di moun nan te mèt efase stati a ke li mete li, li efase l ke mwen menm m ap toujou wè l. Lè m aktive sa, sa vle di moun nan ap voye yon mesaj ban mwen, ap voye yon mesaj ban mwen, li siprime ke mwen menm m ap toujou jwenn mesaj la. Ke lè w rive la, sa se kote pou w ka mete kòd sou telefòn ou. Sa se 3 opsyon ou ka mete. Premye a se kote ou ka mete anprent li, dezyèm nan se kote ou ka mete chif, twazyèm nan se kote ke ou menm ou ka mete pin. Epi tou, lè w rive la, sa e kote ou pou mete l. Pa egzanp, ban m montre w toujou sa e kote lè w peze la, a e kote ou ka mete foto anba lè w fin mete kòd la, ou ka mete foto anba. Sa se kote pou chanje kòd ke w ap mete a. Pa egzanp, si w bezwen youn, ou pran nenpòt la, ou mete l. Epi lè w fin mete l, ou ka chanje l la. Kisa m fè? M peze sa, m ap retounen, m ap fè back. Kisa m ap peze? M ap peze conversation screen. Kisa m ap peze sa? A vle di la, sa se kote ke ou menm ou ka met koulè anba, ou ka met koulè nan tèt sa la. Ke mwen menm si m aktive, si m ap ekri moun nan konvèsasyon, pandan m ap ekri moun nan sou WhatsApp, ke m pa vle moun wè foto moun nan, ke m ap aktive sa. Ke ni tou si m pa vle moun wè non moun nan tou, m ap aktive sa. Ke moun p ap wè. Sèlman w ap wè moun nan anliy sou telefòn mwen, ke ou menm ke ou p ap konn ak kiyès, ni ak kiyès m ap ekri, ni foto moun nan ke ou menm ou p ap wè. Epi m ap fè back, m dezaktive pou moun yo ka wè.